Resevwa Jezi jodi an la. E nou di w mèsi paske ou fè l resevwa Jezi. M beni non w, apre ou menm pa gen ankò. E fè l toujou ret nan wout lan. E pou lè l mouri pou l al jwenn ou dans le nom de Jésus. Amèn sèvitè. E chak dimanch ou dwe al legliz tande. Mèsi pas. Pa gen pwoblèm. Ok an. Pas bon bay sa legliz la pas. Pa bliye bay kòlèk non pas. Pa gen pwoblèm. Ok n ap pale. Ok ok ok. M ale pas. Ok ok ok. Ap fè tenten. Ay sa yo pa vle pran Jezi. Mwen m ap fè nou pran Jezi. Kounya m pral mache bay legliz jedi a plis toujou wi. Atann. Bondye beni nou. Pa ede m ap pran lame papa. E bay Jezi. Pa ede Jezi. Bondye beni nou pastè. M ap pale vòlè men kounya. Mesye banm di nou yon bagay. Vin pale m de Jezi la. Jezi. Wi de Jezi. Ale vè bay misye ap pale. Men sa pral ba nou kòm egzanp la. Wè la, si pa egzanp la, m ap ba nou Jezi nou pa vle pran l, m ap fè nou pran l, m ap fè nou pran l yon lòt fason. N ap pran Jezi oubyen nou p ap pran l? Mesye, mesye, tann. Genlè misye pa konn ki kote l ye la. Mesye, tann. Ban m di nou yon bagay, mesye. N ap pran Jezi. Nèg la ap preche nou levanjil, m ap poze nèg la yon kesyon. Depi l reponn li, n ap pran levanjil la. Men sa l ye. Si l pa reponn li, n ap bat misye. Pa bat. Genlè misye pa konn ki kote l ye la. Misye pa konn ki kote w ye la menm. Poze misye kesyon byen vit la. Di m ki Ki vèsè ki pi long, pa vre? Men, Mesye, m pa fè nou anyen. Stop, stop.